ki sot Pòtoprens, enben nèg sa yo la a, se pa de twa dega nèg yo pa koze nan vil Tigwav. E selon sitwayen sa ke n pral fè w tande la a, e nèg yo touye anpil zannimo ti malere yo, nèg yo boule kay, nèg yo tire sou moun, plizyè moun viktim. Bagay la vrèman konplike la a nan moman n ap pale la a. On dirè ke se tout peyi a menm ke nèg Viv Ansanm sa yo menm yo deside pou yo pran. E n ap fè yon kout pat tou nan komin Kenskòf aktyèlman la a tou. Bagay yo pa dous ditou e gen anpil moun ki pèdi lavi yo konsa tou gen anpil bandi ki tonbe e selon enfòmasyon yo enben genyen divès zòn nan Kenskòf medam e mesye ki santi e donk se mouch sèlman k ap leve nan zòn sa yo tèlman gen kadav tout atè e gen moun ki di se bandi konsa tou gen lòt ki di se malere malerèz ke nèg ak zam yo touye. Bagay la vrèman konplike e pa bliye lapolis te lanse kèlke dwòn nan Kenskòf ebyen dwòn sa yo lapolis lage ki frape nèg yo, nèg yo vin dedouble, nèg yo dechennen, nèg yo pete yon kab mèdam e mèsye ebyen pou yo fè lapolis peye frekan e se ti malere malerèz kap peye donk atak sa ke lapolis fè sou nèg sa yo paske. Genyen divès sòlda lame tou ki te tonbe nan Kenskòf, e selon enfòmasyon ta gen 3 ki mouri e genyen ki pòt 6 lòt ki blese. Bagay la grav, bagay la vrèman e donk mangonmen nan men moun Kenskòf, n ap mande ak lapolis ebyen mete pye nou atè mesye, se pou sa yo peye nou, menm si yo konnen gen anpil nan nou ki nan vòlò, ki nan gang, ki nan move zafè, men omwen lè nou mouri na mouri a dinyite. Fon ti bagay pou pèp la, ann koute. Se. Di nou sak genyen nan Petit Goâve, di moun yo bagay la jan l ye a. N ap koute w. Enben, se sa. Ti Gwav gen alèt sou li, paske yè swa, pandan ke m t ap pale avèk ou nan Alo Henry, epi kèlke minit aprè m fin entèveni, vin gen enfòmasyon sa ki vin jwenn. Nou prale aktyèlman nan uityèm seksyon, e nan zòn, nan lokalite, alò nan 3 lokalite. Gen lokalite Makaya, genyen Divadye, epi gen Koray. Se sou uityèm seksyon Peti Gwav. Eben, sa k pase yè swa, ou konnen se moman ke moun yo nan aktivite rara, swa santrevil la ou dimwens andedan seksyon kominal yo, depi nan peryòd Paskal sa yo, moun yo pa negosye zafè rara. Eben, gon gwoup nèg ki genyen gwo manch long nan men yo ki debake nan zòn sa a, ki kouri dèyè abitan nan 3 lokalite sa yo ke m sot site ba w la a. Yo mete dife nan yon seri de mezon, yo tiye ti zannimo peyizan an genyen, e aprè yo blese plizyè moun ki te nan zòn nan. Aktyèlman genyen plizyè nan sitwayen sa yo ki t ap viv nan 3 lokalite sa ke m site ba ou la a ki ap pran swen nan lopital Notre Dame Tigwav. Gen ladan yo ki blese ak manchèt, gen ladan yo ki blese ak bal. E pifò ladan yo se katouch ke yo resevwa selon konfimasyon administratè lopital la ki se doktè Fred Jasmin ban nou pandan jounen an sou kominote a e de sa k pase yè swa nan zòn uityèm seksyon nan lokalite Makaya, Divadye ak Koray Guerriere. Men èske moun nan zòn nan wè nèg yo menm? Mwen pale avèk.